Ki jan w rele l? Mwen, m toujou al legliz, m rele Ti Jezi. M rele Salina Jean Medel. Salina? Salina Jean Medel. Jean Medel. Donk, ou avèk ti pitit la bò lari a. Se bò lari a ou rete? Wi, m rete bò lari a, men zòn nan, zòn bò lakay mwen nan goumen. Zòn Fontamara, mwen pase pa Matisan. Ki laj ou? 19 an. 19 an? Ti bebe sa nou ap gade sou ou a, se pou ou li ye? Konbyen mwa ti bebe an genyen? 8 jou. Yon ti bebe 8 jou? Depi kilè w nan lari an ansanm avèk bebe an? Bebe a? M nan lari an depi lè m akouche. M nan lari. Kisa w fè pou w viv? Kòman w viv nan lari a? Kòman m viv nan lari a? Sa vle di m mande moun. Lè moun ap pase m mande yo, yo ban m yon rezen. Yo ban m yon rezen pou mwen manje. Ou konn abitye travay deja? Ou konn fè komès? Wi, m konn, m ka fè komès. Men kòman w santi w menm nan lari a ansanm avèk yon bebe sou bra w? Kòman w resanti w menm? M pa santi m byen men e lavi an ki ap kraze m. Depi lè manman m mouri, m twouve nan lari. E ou gen manman? Non, manman m mouri. Ou pa gen papa? Menm jounen jodi a, ou mèt di m pa gen papa paske lè manman m mouri a, li vle pou l touye nou nan pou l ale. Li vle pou l kisa? Li vle pou l touye nou nan timoun yo pou l ale. Ale ki kote? Sa vle di se bandi. Se bandi, bandi ti dwa men chak tanzantan li vle pou l vin nan kay la nou menm menm nou pa vle kounya la. Jounen jodi m di m pap ka viv menm kote avè l. Li te di m pou m vin jwenn li, m di a m pap ka viv menm kote avè w menm si manman m mouri m pap viv menm kote avè w. Pito manman m pa t mouri menm. Donk ou ansanm avèk timoun nan nan lari a, lè lapli tonbe kòman w fè? Lè lapli tonbe m tann lè lapli fin pase m dòmi. E pa rapò avèk manje, ou pap leve lou, ou pap leve lejè, kote timoun nan jwenn manje? On bebe 6 jou? Donk, e kisa w ba l manje? Tankou m achte jèbè pou li. Kote w jwenn kòb sa? M mande moun. Tankou m mande moun, m achte yon jèbè, m achte yon jèbè pou 100 goud nan yon famasi, m ba li. Donk. Kounya l ka kòman, li ka, kounya li ka manje kounya. M al achte manje, m al achte manje nan famasi pou li tankou ti sachè, tankou ti sachè farin yo, m fè manje. Men sa poko janm rive w depi lè w nan lari a ansanm avèk bebe a okenn moun, kòm m te ka di, okenn dirijan nan leta poko janm pase bò kote w pou yo di w, e pou yo poze w okenn kesyon? Non, pa gen ladan yo ki poze m kesyon. Deja ou chita bò palè a, kòmsi pyès moun anndan palè pa konn wè w chita la? Non, sèl polisye yo konn ban m kòb. Polisye yo? Donk, sizanka yon moun ta vle ede w, ki jan moun ap ka ede w, kòmsi pa rapò avèk komès ou ka fè? Sa vle di moun ka fè komès wi. Ou te konn abitye fè komès deja? Wi. Ki komès ou te konn fè? M te konn fè komès. M te konn vann, m te konn vann tankou m te konn vann al grann mwen. Grann mwen te konn al vann vyann kabrit, m ede l vann. Apre sa, m mete anndan pou li, m mete nan glas pou li nan frijidè. Men yon fwa m konn mete deyò pou li, m ale. Donk, ou pa t janm jwenn chans al lekòl? M te lekòl, men jounen jodi m t al fè yon pitit, m t al fè yon ti gason ankò. Jounen jodi yo tou, fanmi m ta pral pran an abandone m. Kounye a ou wè sè m nan pran m, lòt sè m ki Sendomeng. Men li te ban m yon baton. Lè m ap pran lari, men li bat mwen. Kounye a li di konsa, li p ap kite m pran lari paske l pa vle, paske l pa vle vakabon vyole m. Imajine jodi, m tande l al Sendomeng, l al Sendomeng m pa janm wè l kounya. Chak lè l vini l pa janm wè m nan kay la, kounya l toujou pot bagay pou timoun yo, kounya l toujou bay timoun yo kòb, men li menm li pa janm wè kòb. Donk nou remake se atè w sot met timoun nan kouche, donk atè a cho, kòman li fè ret atè a? Atè a cho, kòman l fè rete? Bon m gen dra nan men m wi. Donk ti bebe sa li sevre nan lèt? Non l poko sevre. Donk ou pa ba l tete? M ba l tete. Men kòman w ta renmen yo ede w menm? Ou ta jwenn kèlke moun k ap ede w. Kòman w ta renmen yo, nan ki sans ou ta renmen yo ede w? Tankou m ta renmen moun ede m, tankou m ta anfème kay, sa vle di pou m ta mete timoun nan, epi m fè komès la devan papòt lakay, devan baryè la, devan kay la epi m chita bò lari an m ap vann. Men si w t ap fè yon komès, ki komès ou ta renmen fè? M t ap fè yon komès bagay glase. Kote papa l, li pa la? Non, di l pa gen papa, paske lè papa l pase, papa l toujou ap fimen bagay, l ap tire kou sou mwen. Papa l konn leve men sou ou? O! O! Li konn leve men sou mwen, bagay se lòt bò l ap ban m gwo kout pwen. E lè fwa m konn di m ap sove a pitit la, m prale avè l.